Frères et sœurs et amis, que la paix et la grâce de notre Seigneur et Sauveur Jésus-Christ vous soient multipliées. Bienvenue donc à la croisade évangélique des pêcheurs d'hommes à Brooklyn, New York, église que dirigent le docteur Philius Nicolas, le pasteur Samuel Nicolas et leurs collaborateurs. Voici donc l'horaire de nos différents services. Dimanche matin, service d'adoration, 8 heures, premier service. 11 h 30, deuxième service. 7 è edmi nan aprèmidi, twazyèm sèvis. Nan mitan semèn nan, pa tan madi nan aswè, 7 è pou 9 è, etid biblik ak reyinyon priyè. Mèkredi maten, jèn ak lapriyè, 10 è pou 1 è. Vandredi nan aswè, etid biblik ann anglè, 7 è edmi pou 9 è. Vèy de nwi kòmanse 9 è pou minui samdi dans la matinée tout comme dans la soirée, nos annonces sont à surveiller. Pour des informations complémentaires et à propos des groupes ambulants de prière allant de maison en maison, composez le 718 434 72 50, le bureau de l'église, ou le 718 282 99 97. Si vous n'êtes pas membre d'une église évangélique à Brooklyn, New York, contactez-nous. Vin adore ak nou e sitou mennen on moun ak ou. En attendant, ke Bondye gade w, pwoteje w epi kache w. À tantôt!